Hello zanmi m yo, kòman nou ye? N ap di w bon retou sou chanèl Dalex Locker a, kote nan videyo nou jodi a, vin prezante ou youn nan pi bon platfòm nan mond sa ke ou kapab aprann kou an liy. Ou menm ki gen difikilte pou ale nan inivèsite, oubyen ou menm tou ki ta bezwen gen nosyon nan plizyè domèn, videyo sa li menm li fèt pou ou, paske m pral montre w tout ti detay nan videyo sa. Si videyo a li menm li enterese w, gade li jiska lafen e m pa ta swete w avanse videyo a pou w pa pèdi tout ti detay m pral montre w yo. Ou prè? Ebyen ann ale! Ok, nou retounen nan videyo a, men avan n ale pi lwen pou nou montre w platfòm pou aprann an liy nan, m pral fè w fè yon bagay pou mwen. Moun ki potko abòne avèk chanèl la, se moman pou w fè sa, klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a, epi aktive klòch notifikasyon an. E san pa bliye grenn like yo tou, kòmanse kite grenn like pa w la sou videyo sa pou nou, paske sa ap toujou ankouraje nou nan travay n ap pote pou ou chak jou yo. Ok, n ap antre nan videyo a, men videyo sa m ap montre nou li de fason. Kòman nou kapab aksede a platfòm sa sou telefòn nou e kòman nou kapab aksede a platfòm sa sou laptop nou pou moun ki gen laptop yo. Pou telefòn nan menm ou prale sou Play Store nan ba de rechèch la, m prale sou pa m nan w ap ekri Udemy. Lè w fin ekri non aplikasyon an, n ap fè rechèch li. Lè w fin fè rechèch li, li menm l ap prezante konsa jan nou wè l sou telefòn mwen an. Etandone ke m te gentan enstale li, sa pral rete avèk nou menm pou nou enstale aplikasyon an sou telefòn nou. Kounye a m ap fè bak e m pral montre nou jan aplikasyon an ap parèt sou telefòn mwen. La nou wè aplikasyon an sou ekran dakèy telefòn mwen an, kisa nou pral rete pou n fè? N ap klike sou li pou n ka ouvè l. Lè n fin rive nan pati sa, n ap klike sou se konekte anba la. Lè n rive nan pati sa, yo ba nou plizyè opsyon pou nou kapab konekte. Etandone ke nou gen plizyè opsyon pou nou konekte, n ap chwazi se konekte via Google. Moun ki potko gad dènye videyo m te fè a kòman w kapab kreye yon email, kouri klike sou notifikasyon ki parèt anlè videyo m nan pou w kapab konn kòman pou w fè sa e pou w kapab fè etap sa yo menm jan avè m sou aplikasyon sa. Ok, n ap kontinye. Si se premye fwa w ap antre sou aplikasyon an, n ap klike sou créer un compte. M pral montre nou kòman nou kapab kreye kont lan. Lè nou fin klike sou créer un compte, yo ba nou plizyè opsyon pou nou kapab kreye kont sa. Kòm etandone se avèk Google m ap fè l, n ap klike sou s'inscrire avec Google. Lè m fin klike sou s'inscrire avec Google, m pral montre nou sa k ap parèt la kounye a. Nou kapab wè apèn fwa m fin klike sou Google la, yo ban m aksè avèk tout kont ki sou telefòn mwen an. Se sa k fè menm jan m te di l talè a, si w potko gad videyo m te fè kòman pou w kapab kreye yon kont email la, klike sou lyen notifikasyon sa k parèt anlè videyo m nan pou w kapab konn kòman pou w fè l. Ok, kounye a m ap chwazi yon kont. M fin chwazi kont lan. Lè m fin chwazi kont lan, nou kapab wè yo tou voye m nan entèfas aplikasyon an kounye a, sètadi kont mwen an li menm li tou kreye. Kounye a la m pral fè l pou moun ki deja gen yon kont yo. Kisa n ap bezwen fè? M pral dekonekte kounye a pou m montre nou. N ap klike sou kont anba la. M pral dekonekte. Ok, m ap klike sou se konekte ankò. Kounye a la pou moun ki te deja gen yon kont sou platfòm sa, n ap tou klike sou se konekte via Google. Lè n fin fè sa, y ap tou voye nou chwazi kont nou an. Lè m fin chwazi kont nou an, epi nòmalman yo voye m sou entèfas la kounye a. La se jan entèfas aplikasyon an li menm li prezante. Sa se tout kou ki genyen yo. Lè n ap defile kounye a, nou kapab wè kategori kou ki genyen yo. Nou kapab wè gen design, devlopman, enfòmatik e lojisyèl. Gen yon pakèt kou sou platfòm sa. Tout kou nou bezwen jwenn yo, n ap jwenn yo sou platfòm sa. N ap desann. Pa egzanp, nou gen meyè kou pou antreprenarya. Nou kapab wè kou ki genyen yo. N ap pase, n ap pase. Sa se tout kou ki genyen yo. Talè m pral montre w kòman pou w kapab gen aksè avèk kou sa yo. Men an atandan, m ap montre nou tout kou ki genyen yo. N ap desann anba nèt. Sa se moun ki renmen graphic design yo. N ap wè Adobe Photoshop CC. Sa se tout kou ki gen sou yo. N ap pase, n ap pase. Epi lè nou desann anba nèt, nou kapab wè meyè antrepriz ki fè konfyans avèk Udemy aplikasyon sa. Lè nou desann anba nèt, sa se tout kou ki genyen yo. Men m pral montre nou yon fason kote nou kapab sible kou nou bezwen yo, domèn nou plis bezwen yo. Kisa nou pral bezwen fè? N ap klike sou rechercher anba la. Lè n fin klike sou rechercher, nou kapab wè tout kategori kou yo nòmalman. Pa egzanp, design, business, développement, finance et comptabilité. Nou pral gade sa k gen nan design lan. Nou klike sou li. Epi yo ba nou tout kou ki gen rapò avèk design yo. Formation complète After Effects CC an 24 èdtan. N ap pase, n ap defile agoch. N ap wè kou sou Photoshop, aprann design. Sa se tout kou ki gen rapò avèk design sou platfòm sa. Kounye a la, si w ta bezwen wè tout kou ki gen rapò avèk design lan, w ap klike sou afficher tout. La se tout kou ki genyen sou zafè design lan. Kounye a la, si w bezwen retounen nan domèn ou bezwen chwazi a, w ap klike sou rechercher anba la ankò. Kounye a n ap antre nan pati biznès la. Si ou menm ou enterese avèk biznès, n ap klike sou li. Nou kapab wè tout sa ki gen rapò avèk biznès, sa se kou yo. N ap defile, n ap defile, n ap defile agoch. N ap eseye pasyante avèk videyo a paske m bezwen montre nou tout sa k sou platfòm nan. N ap avanse. N ap gade tout kou yo. Kounye a la, si pati biznès pa enterese w, w ap klike sou rechercher ankò. Kounye a la, nou prale nan pati finans e kontabilite. N ap klike sou li. Epi nou kapab wè kou ki gen rapò avèk finans, kontabilite tou. N ap defile. Nou prale rapid pou nou kapab montre w kòman w kapab fè sa sou laptop tou. N ap defile, n ap defile. Ok. Si w pa bezwen pati finans, w ap klike sou rechercher ankò pou gade kisa w bezwen an. La nou gen plizyè opsyon, kisa n ap chwazi pou n gade. N ap chwazi kesyon fotografi a e videyo. Lè nou fin klike sou li, nou kapab wè tout sa ki gen rapò avèk fotografi. Ou menm ki enterese avèk fotografi, ebyen opsyon sa li menm li fèt pou ou, pati sa nou chwazi a li menm li fèt pou ou. Lè w desann anba nèt, sa se sijè popilè yo, tout sa ou jwenn sou kesyon fotografi a, anba se sou kategori. Tout sa ou bezwen w ap jwenn yo. Si w pa ta bezwen pati fotografi a, w ap klike sou rechercher a ankò, ou pral chache sa ou bezwen yo. Si w ta bezwen pati sante, n ap klike sou li. Epi n ap wè tout sa ki gen rapò avèk sante. N ap pase, n ap defile, n ap gade sa k genyen sou kesyon rapò sante. La, n ap desann, n ap defile. Si kou sa yo enterese w sou zafè sante, nou gen yoga. Si w renmen fè spò, nou gen sijè sou sa, kòman w kapab fè li. Aprè sa, n ap desann anba nèt, n ap pran sijè popilè yo, masaj, yoga, nitrisyon, fitness, meditasyon, sa se tout kou ki gen sou rapò sante a. E sou kategori yo, nou menm nou gen fitness, nou gen spò, nou gen yoga, sante mantal. Nou kapab fè chwa de tout sa yo nèt si nou vle aprann yon bagay. Nan opsyon anba nèt la, yo ba nou meyè fòmatè yo, moun k ap aprann ou. Paske sou platfòm sa li menm chaje espesyalis ki pou montre w kòman e tout sa ou kapab fè nan sa ou bezwen aprann yo, kòman ou kapab gen metriz sou yo. Ok, n ap klike sou rechercher ankò si toutfwa ou ta bezwen gade yon bagay, paske chaje kou sou platfòm sa. E si w renmen mizik tou, n ap chwazi mizik la, w ap jwenn tout sa ki gen rapò avèk mizik sou platfòm sa, lè nou klike sou li. Nou kapab wè pwodiksyon mizikal avèk Logic Pro X, nou gen kou gita, aprann pyano, aprè sa nou gen bagay FL Studio tou. Moun ki renmen mizik yo, nou kapab itilize platfòm sa pou nou kapab fè mèvèy e aprann tout sa nou vle. Nou nan sijè popilè yo, aprè sa nou nan sou kategori. Kounye a la m pral montre w kòman ou kapab gen aksè avèk kou yo. Nou kapab wè tout kou ki sou platfòm nan la yo menm yo peyan, men pa gen pwoblèm depi m la tout bagay sou kontwòl. Ou menm ki pa gen Mastercard nan men w, pou genyen kou sa ou kapab antre an kontak avè m, men kontak mwen m ap kite l nan lyen deskripsyon videyo m nan pou ou. Kounye a la, si ou menm ou gen Mastercard nan men w oubyen lòt kat yo, oubyen ou menm ou gen PayPal, ou pral klike sou kou sa pou w achte li. Pa egzanp, m ap klike sou fòmasyon konplèt devlopè wèb la. Lè m fin klike sou li, nou kapab wè tout detay ki gen sou kou a. N ap desann anba nèt, yo ba nou dire kou a, kisa li gen ladan l, kisa yo pral debat sou kou a. Si w bezwen achte kou sa, w ap klike sou Acheter dès maintenant. Lè w fin klike sou Acheter dès maintenant, y ap ba ou tout opsyon kote ou kapab achte kou sa. Si se pa PayPal, menm jan m te di l talè a, oubyen Mastercard, oubyen lòt kat. Kounye a la, si m pa enterese avèk kou sa, m pral chwazi yon lòt, m ap fè back. Lè m fin fè back, si youn nan kou sa yo menm yo enterese m, pa egzanp, nou kapab wè youn sou Excel, aprann e metrize Excel de A a Z, moun ki gen pwoblèm nan Excel yo. Si w bezwen Word tou, si gen kou sou Word, ou kapab jwenn yo, tout kou sa yo sou platfòm sa. Kounye a la, se kesyon kou sa yo ki kapab yon difikilte pou nou, men depi m la, sa pa pwoblèm, menm jan m te di l talè a, nou kapab kontakte mwen avèk yon lyen m ap kite nan deskripsyon videyo m nan pou nou kapab ale pi vit e m ap eksplike w pwosesis yo, kòman ou kapab fè sa, kòman n ap negosye avèk sa pou w kapab jwenn kou yo alèz alèz. Kounye a la, si w bezwen konn plis detay sou platfòm sa, ou prale anba la, w ap klike sou kont. Lè w fin rive nan pati kont lan, w ap desann anba nèt, w ap klike sou en savoir plus de Udemy. La yo ap ba ou tout ti detay ki gen rapò avèk Udemy an, ba ou politik aplikasyon an, tout sa ou vle konnen nan espas sa, w ap konnen tout de aplikasyon an. Ok, nou kanpe la nan nivo telefòn nan, nou pral pase avèk laptop kounya. Pou moun laptop yo kounya, kisa w ap bezwen fè? W ap antre sou navigatè ki sou laptop ou a, ou prale nan ba de rechèch la, w ap ekri udemy.com. Lè w fin fè rechèch la, platfòm nan li menm nan ap prezante konsa. Nou wè se pa gran diferans ki gen sou telefòn nan avèk sou sa. Men gen yon senp bagay ki distenge yo, nou kapab wè sou telefòn nan ou te bezwen yon aplikasyon, men sou laptop la w ap just ale sou sit Udemy an pou kapab jwenn tout kou ki disponib yo. E lè nou desann anba nèt, nou kapab wè kou ki genyen ki disponib yo. Se prèske menm jan avèk telefòn nan. Kounye a la, si ou menm ou pa gen telefòn, se laptop ou genyen, se menm pwosesis avèk sa telefòn nan. Pou w enskri, w ap klike sou s'inscrire anlè a la. Nou sonje nan pa telefòn nan, kisa m te fè? Nou te konekte avèk kont Google, se menm bagay la nou pral fè tou. Ou menm ki potko gad videyo m nan, w ap tou gade li nan notifikasyon anlè a la kòman pou kreye yon email, pou kapab kreye li pou enskri. Kounye a la nou menm kisa n ap fè, kòm nou te deja gen kont lan, n ap klike sou se connecter. Lè nou fin klike sou se connecter, y ap ba nou tout opsyon ki genyen yo pou konekte a. Nou kapab wè kontinye avèk Google. Se trè senp, menm jan avèk telefòn nan, pa gen diferans. M ap klike la pou m kapab konekte avèk Google. Lè w fin rive la, y ap mande w aksè pou konekte avèk kont Google ou te moute sou Udemy an, ou te kreye a. M ap mete pa m nan mwen menm. Nou ka fè pwosesis yo ansanm avè m. Si w potko enskri, ou menm ki sou laptop, tou fè sa, aplike pwosesis yo. Epi mwen menm m ap konekte. Ok, la m konekte avèk platfòm nan kounya, nou kapab wè sou kote a la, DC, sètadi kont mwen an gentan sou platfòm nan, m konekte. Kisa nou kapab konstate ankò lè nou te sou laptop la? Talè a lè nou te sou telefòn nan. Se klike nan ba de rechèch la pou nou kapab wè tout kou ki disponib yo. Men sou laptop la li diferan. Nou kapab wè tout kategori kou yo yo menm yo disponib anba la. M ap pase curseur m nan. Nou kapab wè kou sou devlopman, sou biznès, finans, kontablite, enfòmatik e lojisyèl, pwodiktivite biwotik, devlopman pèsonèl. Sa se tout kou ki genyen yo. Nou kapab wè yo tou parèt anlè a la. Kounye a la lè nou desann anba nèt, se menm pwosesis yo pou achte yon kou. Si nou pa t tande sa m te di, kòman ou kapab gen kou yo, ou menm ki pa gen kat de debi nan men w oubyen Mastercard oubyen PayPal, nou kapab just kontakte m nan lyen m ap kite nan deskripsyon videyo m nan pou ou, pou nou kapab negosye e kòman m ap fè w jwenn kou sa yo alèz alèz. Kounye a la pou achte kou a, ou menm ki gen kat de debi, PayPal, Mastercard, w ap just klike sou kou ou bezwen genyen an epi w ap klike sou acheter dès maintenant. Lè w fin klike sou acheter dès maintenant, la yo ba nou opsyon kote ou kapab achte kou a. Ki opsyon ou vle, si se kat de kredi oubyen debi, si se PayPal. Aprè sa ou antre tout enfòmasyon yo, lè w fin antre enfòmasyon yo, epi ou klike sou terminer le paiement. Si ou menm ou pa gen kat, m deja ba ou eksplikasyon yo. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, sa w ap tann toujou? Klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa rate tout bon videyo m gen pou lage sou chanèl la. E kontinye pataje videyo avèk yon fanmi w, yon zanmi w ki poko konn chanèl la. Nou kapab enjoy nou avèk platfòm sa. Sa se youn nan pi bon platfòm nan mond lan ke ou kapab aprann kou an liy. Si videyo a li menm li enterese w, pa ezite di m sa nan kòmantè. E si w renmen stil de videyo sa yo tou, fè m konnen tou. E nou kanpe la nan videyo a, se te zanmi pa ou Dalex Unlocker. A la prochèn pou yon lòt videyo.